Mito Official Production. Bilek e Princess Tika. Lanmou ou enterè? Bob Mike Beats. MVL au studio. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè k avè w la e sou pòch ou l konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè k avè w la e sou pòch ou l konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou mèt pa wo yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa wo yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Sinonim de lamè ki pa gen bout. Pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl men lè w tonbe moun ou avè l ap fou sou wout. Pandan poul ou te la w vin krizokal kounya. Se te papi bebe pa gen sa yo kounya. W ap wè jan l ap flète w lè w gen nan men w men lè bagay yo ta vin raz m p ap bay manti ou ba l chikoun kounya. W ap travay depanse de ou moun nan pa sousye. Li p ap lave yon sèvyèt pou siye figi w si w swe. Depi lajan tonbe se li pran li al banboche. Aprè sa bon dandi nan kay la ou pa menm ka touche. W ap travay depanse de ou moun nan pa sousye. Li p ap lave yon sèvyèt. Pa dat m vin la, mesye sa poko rantre toujou. Kote l al la? Li te la nan kwen isi m t ap vin reponn li. Kòman sa vle di depi maten ou soti ou pa janm antre epi ou annik parèt la konsa ou lage kò la? Ou pa menm salye moun menm anyen menm konsa ou annik parèt ou antre? Sa k pase menm? M pa kòmanse vin gate sanm la non. Ah, lè m pale avè w kounye a e son m gate. M te deyò a dayè m te deyò a m te byen alèz mwen menm. Enben ou pa t tou ret deyò a? Ah men sa k genyen? Pase menm. Sa k pase? M pa konprann ou menm ankò non. Sa k ap pase konsa? Pwoblèm nan depi m soti m vini toujou gon pakèt pawòl anpil w ap fè avè m. Pwoblèm nan se ke m nan kay lan ou pa gade m ou pa bezwen konn anyen de mwen e sa k pwoblèm nan. Kòman m pa gade w la bon m kouche menm kote avè w m pa gade w. Je m pete? Kouche menm kote ansanm avè m sa vle di gon relasyon pa vre? Machè pa gate san m tande menm. K ap koule nan venn mwen. Lè lajan tonbe ou nik pran nan men mwen. Apre sa ou fè kòmsi w pa konn mwen. Wi mèsi Bondye m rantre lakay mwen. Mèsi m rantre. Chérie! Chérie! Mon amour mwen rantre wi. Oh mèsi vini. Ah m fatige chérie m vini. M ap vini la chérie. Sa w regle pandan jounen an menm bebe? Bon bebe an seri. Ah. Anmwey la. Anfòm wi ou bèl wi chérie. Ah ou bon. Mwen fè la chérie. Bon plis chéri m nan m la m poze. M ap fè de twa aranjman la, de twa netwayaj. E ou menm ban m non kòman jounen travay la te ye? Toujou fatig, fatig ou konprann. Toujou fatige menn. Ou bezwen ban m. M rele w m pa jwenn ou, sa te vrèman enkyete m menn. Bon telefòn nan te anndan mwen, m te nan kizin nan, m t ap fè de twa netwayaj, fè manje. Ou pa sipoze fatige twòp cheri. Oh men cheri m ka rete m pa fè ti netwayaj pou ou fè manje. Nenpòt sa w fè pou mari w l ap renmen l. Ah cheri. Anmwey la menm, ou poko ap manje non? Non, yon ti dlo. Ta bon ti dlo cheri. Yon ti dlo pou ou? Nana, yon ti dlo pou mwen silvouplè cheri. Nana? Nana pa la non cheri. Kòman sa Nana pa la lè sa cheri? Nana pa la cheri, ou konnen abitid Nana toujou sòti al wè ti zanmi l. Lè m pale l, e lè sa w fache sou mwen. E Nana li menm li gentan pran dwa l. Li di papa l toujou vle l pou l sòti. M ka toujou ba l ti libète pou zanmi l, men lè sa l ta sipoze la cheri. Men li sòti cheri, Nana pa la cheri. Ou pa eseye rele l? Bon m pa rele l non. Nana pral antre, m ap tann li. Nana pa move timoun. Nana pou sou nou. Oh ma fille, ou te manke. Kòman w ye cheri? Bonswa, amor. Bonswa. Ah, m anfòm cheri. M anfòm. Kounye a, ak ki moun ou pale avè? Ah, m t al pale avèk de twa zanmi m te la. Ah, depi se a zanmi w, ou konnen l p ap deranje pa mi. Toujou pa menm poze l kesyon ki zanmi a ki pa zanmi, depi se a zanmi l. Cheri, zanmi l, zanmi l, zanmi l. Depi l di se zanmi l, se zanmi l. Sa k di w Nana e a zanmi l li te ye? M fè Nana konfyans. Oh! Ay pitit fi m fè l konfyans. Men konfyans sa vin twòp pou li paske men kounya m gen dwa anndan la Nana sot sou mwen m pa konnen. Kounya li k di w se a zanmi l li te ye. E ou k ba l pèmisyon pou l soti? Mwen menm sa k pou di w m te konn lè Nana soti. China cheri, vin vin pale. E tanto w ap vin jwenn li tande. Ou mèt pa wè yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin razè l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm. Chak lè m soti, m fon ti antre pou m repoze men lè sa w gon pakèt pawòl anpil w ap fè avè m. Sa k ap pase konsa? Humm? Sa k ap pase? Non m vin pa konprann ou ditou. Kouman w vle pou konprann mwen ankò? Ou pa renmen m ankò? Humm? Koze renmen sa w ap di m nan la, sa pa nan tèt mwen la. Si m pa te renmen w m pa t ap mete w nan bèl kay sa. Ou gen dwa mete m, oh valè gason ki ka mete yon fi nan yon bèl kay epi l pa renmen. Ok, kisa w vle de plis? M vle tan w, m vle atansyon w. Anndan kay la. Lè sa ou fini, alèz m twò alèz. Alèz ou twò alèz. Enben ok. Alèz m twò alèz. Depi w sòti ou antre la ou pa ka pale avè w. Depi m pale avè w, m gate son, m pa ka di w anyen, anyen. Epitou, nou la. Ban m di w, pwoblèm nan e paske chak lè m vini yon sèl pawòl ou pale menm. M pale yon sèl pawòl paske m gen bezwen de sa m ap di a. Ou pa santi w nyè? Di m non, ou pa santi w nyè ak pawòl sa yo menm? Si m te ou, m repanse bagay yo. M pa ka m ap repanse. Paske wè mwen menm ki anndan la jodi an, w ap fè m tout sa w ap fè la, ou wè m pa janm di w anyen. On jou sa ka chanje. E lè l chanje, l gen dwa twò ta pou ou. Di m non, sa k fè l poko chanje la? Men bagay la pap chanje vre. Pou dat sa w ap di bagay ap chanje, ou pa janm ka chanje l. Lè pou l chanje a, l ap chanje, pa okipe w. M ap pale plis nan tèt mwen la, ou fè m ale la menm kote m te ye a menm. Ke w ale, ke w ale kote w te ye a paske ou kòmanse ap gate sanm la, m pa vle. M pa vle nan pale plis avè w la. Ke w al fè wout ou kote w te ye a. Monte wè la pou m ale tande. Konsa, gade w gen mari, li dèske li mete w la, li mete w nan kay, li mete w, li di li mete w nan yon bèl kay, sa vle di w pa gen bezwen anyen ankò. Ok. On lè mwen menm ki pou m fini a sa, m ap jis chèche yon moun epi m fini. L ap la, l ap nan kay la epi mwen menm deyò a. M ap chèche sa, m ap chèche deyò a sa ke mwen menm m pa jwenn anndan kay la. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap blofè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap blofè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou mèt pa wè. Kòman w te sòti la? Bon, dat m ap rele w epi w te sòti, ou t ap sòti ou pa t ka di m ou t ap sòti. Kòman dat lan di pou m nan? E mwen menm sa m ye? M jis di sa m ka fè. Mwen gentan pa pran tout pwoblèm. M ap wè sa k ap pase. Non, m pa pran poto non, men sa k pase, m te sòti, m gon bagay m t ale konsa ak yon patnè. Men w t ap pale avè m poukisa w pa di m w ap sòti la avan? Non, ban m di w, m te avize w, m te rele w wi. Lè m rele w m kòmanse pale ansanm avèk ou, ou voye apèl la ale. Se pa mwen ki voye apèl la ale non, l koupe w pa refè l ankò. Ou te di m konsa ke w pral benyen, an apre sa, ou pa konnen. M pa janm tande w ankò lè m ap rele w. Ou konnen m pa enfòm, ou konnen se ou menm. Ou konn. plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòl la e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle fè l toujou bèl pou li a li pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòl la e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle fè l toujou bèl pou li a li pa konte. Ou mèt pa wè lòt fi la pou ti kè w. Depi w ta vin raze l p ap rete prè w. Ou ka pran l kòm dwa gaz pou seche plè w. Èske se lanmou ou enterè? Ou pase m non cheri, konsa w prale menm? Konsa w prale? Depi w ta vin raze l p ap rete prè w. Ou pa pran l kòm twal gaz pou seche plè w. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Wi. Sinonim de lanmè ki pa gen bout. Toutan. Pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl men lè w tonbe moun ou avè l ap fou sou wout. Tou sou wout. Oh. Jodi a la fò m ta kòmanse achte sa m bezwen wi, m bezwen lajan, m poko gen kòb la. Fò m degaje mwen Wendy la wi. Depi lajan tonbe se ni pran li al banboche, aprè sa bon dandi nan kay la ou pa menm ka touche. W ap travay depanse de ou moun nan pa sousye, li p ap lave w sèvyèt pou siye figi w si w swe. Depi lajan tonbe se ni pran li al banboche, aprè sa bon dandi nan kay la ou pa menm ka touche. Oui, bonsoir. Mwen trè byen cheri, kòman w ye? Ou konnen m bezwen w? Sa w genyen? Wè, m bezwen 50 mil peso la. M bezwen al achte kèlke ti bagay m bezwen la. Pa gen pwoblèm, pita m ap vin, pita m ap vin lakay ou, m ap koute w. Vini kounya? Ebyen ok dja. M ap tann ou. Kisa m fè? M leve maten an avèk sèlman 50 mil peso. Cheri a pa wè sa pou l fè, li rele mwen mande. Nou fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Depi l di a zanmi l ye, m fè l konfyans cheri. M fè l konfyans, e a zanmi l li ye. Epi tou, m ba w libète, ou ka toujou fè ti soti al jwenn zanmi w, apre w rantre. Epi pa rete, toujou swiv konsèy m ba w cheri. Sa di konnen m espere nan ou menm, m konnen w p ap fè m wont, menm lè manman w pale anpil, m espere nan ou menm ou p ap fè m wont cheri. Lè w soti pa rete ok. Pa okipe manmi lè l ap pale paske manmi pale anpil. Non e pale m pale anpil si m ba timoun nan yon lòd yon bagay k ap bon pou li. Ou pale anpil vre manmi. Ebyen cheri fò m ba w sa k ap bon pou ou cheri si w tann dat ou di papa w depi kilè w soti? M pa sonje paske m pa t gade. Lè l soti a pa enterese jis li rantre. Ebyen ok cheri ok cheri. Sa di ou konnen m ap rantre bonè lè m rantre toujou pran ti dlo pou m bwè. Eseye toujou fè sa. Swiv konsèy yo. Epi tande manmi tou, e pa paske m di w pa tande manmi. Swiv bon konsèy manmi ap ba w yo, li p ap mennen w nan move direksyon. M kwè nan ou cheri, ou p ap fè m wont, oke. Manmi wi kounya lè l sòti ankò, anvan l sòti depi kounya l ap tou mete dlo a sou tab la kon li parèt menm ko pare l Ah cheri, eseye evite sa, oke. Dakò bby? Oh, fini kounya m konnen m pa renmen pale anpil vre. Wi dakò m espere tout bagay rezoud epi nou evite ti diskisyon sa yo, Nana m respekte w, tout bagay fèt nan kay la ok. Dakò bby. E an palan de zanmi, kijan de zanmi w ye? Zanmi fi w? Zanmi lekòl li cheri. Wi, jan papa m di a. Zanmi lekòl li. Nana poko. Ou nan menm lekòl a timoun nan cheri. Nana poko prè pou yon seri de bagay. Depi m pa la timoun nan se ou k reponn. Ou nan lekòl li a. Pitit fi m li ye, e mwen k pou fè l konfyans dabò. Cheri degaje w non. Fatige m grangou. Oh men cheri ou fèk soti men ou pa gen bezwen manje kon wè Nana ou gentan grangou. Eseye jere sa wi. Eseye jere. Bon Alex fè manje a pou cheri. Aprè nou tire pou cheri. Ok. Dilèk e Princess Tika. Lanmou ou enterè? MVL pou studio. Gen menm frè m. Poze frè m. Yo. Kote w ap bay la menm papa? Lakay ou m ta prale wi men. Bon e lakay ou m prale la tou wi frè m. Ah e pa vre monchè. Ah bon m di w, bon ou konnen n gen pawòl pou nou pale monchè. Monchè lakay ou m ta prale papa. Gen menm. Sa w konnen m ta pral di w la menn. Monchè daprè jan m wè menn. Peyi a ap bouje Ayiti la men, m ta pral di w ke n ap vire biyè a wi men. Ah monchè men, ah Lazenn monchè. Kòman sa? Jan nou pwograme la menm pou m desann anba wap di m. Monchè m ta prale vre men, men pa bliye papa jan vi a ye la papa mwen m pa prale ankò papa m ap fon poze toujou. Lè sa bon m ale men. Paske ou pa wè sa k ap pase sou entènèt la men. Ah pa mete nou pwoblèm mwen Ayiti deja peyi nou deja monchè m pa ka kite l non frè m. Zanmi m dakò avè w li deja peyi m deja men pa bliye sa k ap pase la pa yon jwèt non frè m. Monchè m konprann bagay yo wi men de tout fason fò n lage cha men. Antoulèka baz mwen, m ta pral di w ke m pa pral ankò, n ap poze pou lè sa bon n ale paske vil la pyeje la papa. Si w wè polis pa ka reziste mwen menm menm, e tankou yon farin m ap moulen nan yon pat wi brother. Monchè, m nan yon gwo desizyon la wi frè m. M pa wè sa m ka fè la non. Kounya w tounen m sou desizyon an la wi. Monchè, nou pral de kòb nou brother m, nou pa pral ankò ok. N ap tann lè sa poze, n a ale brother. Paske vil la papa l pa bon brother. Monchè, mwen pa gen pwoblèm men, fòk m depi w pale frè m, ban m ouvri bagay yo. M ap al anba a vre papa, m ap gade vre men. Monchè o men, bon, de tout fason, e fanmi nou nou te pral wè, m ret kwè. Y ap wè nou kanmenm, paske yo gentan konn kijan peyi a ye frè m. N ap pwograme pou yon lòt lè. Se konsa sa ye brother. Nou pa pral pran lajan non baz, n ap vire biyè yo men si n ap vire l pou lòt mwa, a va depan de jan bagay yo ye. Men baz pa bon manti, m ba l de kòb pa m nan papa. Pase lè sa fon poze m ale, pase fanmi m andeyò yo ye frè m. Ou wè sa m di w la, y ap ret tann lè m vini frè pa m. Pase vil la byen chè wi menn. Men sa w fè a m ap oblije fè l tou papa. Lage non frè m. Epi aprè sa sa k pase, epi ann lage mouche, aprè sa sa k pase menn? Lanmou, ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòl la e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòl la e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Toutan w kite m nan kay la w pa gen tan pou mwen. Ou fè tout zanmi m yo ap griyen dan sou mwen. Menm si ou sot travay ou pa pran brase mwen. Non, non, non. Waw! Gade yon bebe mesye. Gwo wikenn sa l chita pou kò l èske se mennaj li l ap tann? M ta rive sou li dèfwa medam yo strik nan sans yo menm yo ka ou ka rive al pale al pale avè yo y ap fè w wont menm. Men m p ap ba w manti, manzè anfòm menm. Si m ta gen chans pou m pale avè l, m ta felisite l pou lanmou l la, li bèl. Waw! Ok, m ap jis pran yon ti tan. Waw, gad on bon ti gason. E kisa l ap fè la a pou gwo wikenn nan? Epi l pou kont li. Siman e mennaj li l ap tann. Antouka l pa mal menm non. Bon poukisa l pa rive sou mwen? Si l te rive sou mwen, l t ap tou jwenn chans li. Misye pa mal menm non. Antouka depi l pa rive sou mwen, mwen m ap rive sou li. Antouka m ap chache l pa sou mwen. Mito Official Production.